Wè papa m rich, m pa t vle m te wè okenn fanmi m rich. Gason, se bòfrè m ki pèdi m, ok, jis a larive m te met bòfrè m nan prizon, m sove kay bòfrè m, m lage nan lari. N ap wè m gon mak nan fwontèn mwen, se pou yon bouzen k rele Nadia m te pran l Kafou, ok. So, se pa chanje m pa ka chanje. Gen anpil fanm ki fè pi bagay pi mal pase m, bagay pi salte pase m. Pou yo jwenn yon nèg pran yo. Ou konprann? M pap dekouraje. Ok? Si m pase anpil relasyon m wè m pa ka, m pa bon, m poze may mwen, ok? Nèg pa m nan lè l ap vin jwenn mwen, l ap vin jwenn mwen san bri, san kont. Ok? Mwen deside chanje vi m, nou pap jwenn mwen ankò. E swiv pou wè, nou pap jwenn mwen ap fè live salte, live sesi, live sela, nou pap jwenn mwen ankò. E m jire nan vi m, m jire sou vi m. Mwen jire sou vim nou pap jwenn m ap fè ni live tenten ankò, nou pap jwenn mwen nan club ap gouye toutouni ankò, mwen chanje lavim ok, m pa di ke m kite, m kite tankou m kite tankou m kite bouzen non ok, m pa di m kite bouzen paske m pa yon moun kap ban mwen nan sendomeng men m ka fè afè m prezève, m ka fè afè m prive men tankou jan m tap fè l lan woule krèk mwen di dat lan m pap fè l ankò. Ok Nou pa m pa fèl ankò se yon sitiyasyon ki te fè m ap fèl se yon move lavi move esperyans ki te fè m fèl men m pote yon bon mesaj pou nou nou pap jwenn mwen ankò ap fè de seri de tenten nou pap jwenn mwen live ankò m pap ka moute live n ap pran yon lòt imaj yon lòt bagay yon lòt sesi kòm m gon afriken la. Gon afriken la ki zanmi m, afriken an tèlman li vle tankou, li tankou, m pa ko konn ki sou bit afriken an kanpe, kòm li tap pale avè m li di lè tout bagay kanpe, lè l vin Sendomeng l ap ban m yon biznis, swa yon salon oubyen yon kòlmado, m ap tann li, lè kowona kanpe lè l si l vini vre l ban m biznis lan, m tou antre tèt mwen, moun pap ka jwenn mwen ankò pou yo koupe m, m ap kite tout vi nèt. Ok men vi chawony m tap fè an je jure mwen kitel mwen kitel paske m dèyèl pat bèl vrèman vre men m te oblije fèl pou m te ka manje pou m te ka bwè pou m te ka peye bil mwen ok m konnen gen anpil moun ki kritikem de vi map fè an gen anpil moun ki kritikem de sa m te konn ap fè yo gen anpil moun ki te konn pale m mal de sa m te konn ap fè sou rezo sosyo yo men e pa fòt mwen. M pa t gen moun, m pa t gen, m pa t gen devan, m pa t gen dèyè, m pa t gen moun pou m te rele, m pa t gen okenn fanmi ki t ap ede m, m pa t gen okenn moun ki t ap ede m. Bondye ban m ti bòbòt la, m te oblije fè sa m vle avè l, m te ka peye kay mwen, peye bil, peye sesi, peye sela. M sonje lè m fenk vin Sendomeng, m te rete kay yon demwazèl Puerto Plata, manzè, M te jwenn yon blan, blan an achte pil bagay met nan kay manje pou m pa t ka, pou m pa t soufri manzè mete m deyò pou l te ka manje manje yo. Bondye fè m soti, m soti, m vin ret Santiago, m la mwen pou kont mwen. Ou konprann? Bondye detanzantan l ap ouvè chemen pou ou. L ap ouvè chemen, m pase anpil nan lavi m, m p ap esplike nou, men nou menm Ayisyen konsa nou ye. M p ap esplike nou tout lavi m nèt, men m pase anpil moman difikilte nan lavi m. M pase anpil move difikilte nan lavi m. M konprann pase anpil move karyè nan lavi m. So, maten an m leve m deside pou m chanje vi m, kite vye salte, kite vye bagay. Sa m t ap fè yo pa t bèl vre, m kite, ou konprann? Men m ta tou m fè.